Bonjou, bonswa entènèt. Byenvini sou chanèl paw la ki se Young Black 100%. E pa bliye ke nap travay pou chak jou pou nou kapab fè kèw kontan. E pa bliye ke nap fè toupatou dan lemond pou nou pote bon jan enfòmasyon ak bèl grenn videyo pou nou kapab fèw plezi. Sijè ke nou gen pou jodi a. Jodi a, nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral esplikew yon dam ki jwenn yon chen nan lari, li chwazi fè byen ak chen sa, enben li mennen chen sa lakay li, yon jou chen sa vin arive fèl rich. N ap envite w abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la yon fason pou w pa rate youn nan videyo nou gen pou n poste yo. San pèdi tan, ann antre nan videyo a. Se yon sitwayen ki pran madanm li l al fè yon ti kouri sou yon plas piblik. Kòm dabitid, yo toujou mache avèk yon chyen. Pandan y ap kouri konsa, y ap pale, yo bliye si chyen an ansanm avèk yo. Chyen an fè yon lòt wout sou yo san yo pa konnen. Men, lè yo vin dekouvri chyen an pa avèk yo, li gentan twò ta. Men akote plas la, gen yon gwo teren ki gen anpil pyebwa. Yo fè tout jounen ap chache pou yo wè ki kote l fè, yo pa ka jwenn li. Chen an te tèlman enpòtan pou yo, li mèt byen ta, y ap chache l nan tout raje, yo pa janm kapab jwenn chen sa. Finalman, yo mete afich nan tout lari, tout kote, pou si yon moun ta jwenn chen sa, enben moun sa l ap resevwa yon kado. Men, chen sa pèdi plizyè fwa deja, men a chak fwa l pèdi, mèt li toujou rejwenn li ankò. Men, chen sa gen yon abitid, depi l gade l pa wè mèt li, li tou rete kote l ye a. Men fwa sa, mèt li pa ka vin chache l nan pozisyon l ye a, mèt li pa konn ki kote l ye. Lè chen an santi l twò grangou, l pa ka rete nan raje a, enben li deside pran lari. Nan mache nan tout lari, nan mache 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 nan tout lari, li jwenn yon restoran, enben l tou poste l la, pou l ka jwenn manje pou l manje. Men, chen an pa janm antre anndan restoran yon fason pou l pa bay moun yo pwoblèm, paske s on chen prensip li ye. Men kote l kouche a, se la yo toujou pote ti manje pou li. Se la li poste l chak jou nan menm pozisyon sa, enben anpil moun vin konnen l. Men, gen yon dam, chak lè l ap pase, li toujou wè chen sa nan menm plas la. E l wè chen sa s on bèl chen l ye, enben se chen l gade tou. Gen yon jou, li deside ede chen sa, li pran chen sa, li mennen l lakay li. Premye jou l mete kòd nan kou chen sa, chen an vrèman obeyi ansanm avè l, enben chen an suiv li tout kote l pase. Dam nan tèlman renmen koulè chen an e l vin tèlman renmen tanperaman chen sa, enben lè l rive lakay li, li pa fè ni de ni twa, nan gwo chen l genyen yo, li fè chen sa kwaze ansanm avèk yo pou yo fè pitit. Enben chak pitit yo fè, se yon pakèt bèl ti chen yo fè. Sa vin fè, de jou an jou, dam nan vin renmen chen an pi plis. Men, lè l vin ap konpare entèlijans chen li te gen deja a avèk chen li vin genyen an, se de bagay ki diferan, paske chen li vin genyen an vini avèk tout konesans li e li pi entèlijan. Chen sa, pa gon jan l teste l pou l pa jwenn li nan bò li gen bezwen l nan. Sa vin rann de jou an jou li vin renmen chen an pi plis e chak jou se avèk chen sa li sòti. Men kòm dabitid, ansyen chen li genyen yo, se nan raje l toujou al jwe ansanm avèk yo, paske chen yo renmen sa. Enben li fè li kenbe menm orè a, li fè sa pou chen sa tou. De jou an jou, li tèlman vin abitye avèk chen sa, enben sa vin rann li vin renmen chen an pi plis. Dam nan tèlman trete chen an byen, sa vin rann chen an vin renmen dam nan. E chen an tou, li vin bay dam nan yon sekirite, nenpòt moun pa ka apwoche anfas dam nan si dam nan pa bay pèmisyon. Men, dam nan pa janm konnen si chen sa gen pou l fè l rich yon jou nan vi l. Men kòm lavi a gen anpil sipriz ladan l, pèsòn moun pa ka konnen lè jou sa ap rive. Men, kòm chak moun gen yon jou nan vi sa, ou pa bezwen fè tèt cho, ou menm k ap gad videyo sa, gen yon lè jou pa w la gen pou l rive. Gen yon lè etwal pa w la gen pou l briye. Gen yon lè ou gen pou w resevwa kado pa w la. Dam sa pa t ap travay, meyè fason l fè pou l viv, se pentire kò l kanpe sou plas piblik, yon fason si yon moun bezwen fè foto, pou fè foto avè l, ou dwe peye l pou sa. Se konsa li ganye lajan l, se konsa l sanble ti kòb li, yon fason pou l peye kay, pou l okipe fanmi l ak tout chyen li genyen yo. E bagay yo konn tèlman difisil pou li, pou l peye kay dèfwa s on pakèt pwoblèm. E pafwa menm manje l pa ka manje. E pafwa li konn tèlman razè, s on chyen l rale pou l vann, pou l kapab mete ak ti monnen l konn ap sanble yo, yon fason pou l kapab peye kay e ni pou fanmi l kapab jwenn kòb tou pou yo manje. Men, dam nan toujou ap swiv yon bagay, paske tout chyen l genyen yo, depi l mennen yo jwe nan raje sa, tout chyen yo nèt gon sèl defo, depi l mennen yo jwe, chyen yo toujou ap grate tè ak pat yo, ap grate tè, chache tou, ap jwe, se sèl sèlman chyen yo prèske fè. Men, nouvo chen l genyen an fè l vin sispèk yon bagay paske avèk rapidite chen sa ap chache a chak fwa l mennen l menm kote a, tout chen yo fè on sèl bagay. Jan l wè chen an ap fè mouvman an byen rapid konsa, sa fè l santi ke gen yon bagay nan zòn nan kanmenm. Kounya li rete ap swiv chen an pou l wè chak kote chen an pase, l ap swiv chen an pou l wè ki aksyon l, ki sa chen an ap chache konsa. Menm kote a, chen an pete kouri epi l al on lòt kote epi dam nan li menm l ap swiv li, li pa mare l, paske dam nan sispèk gon bagay nan raje a e chen an li menm e l ap pran odè a epi chen an ap swiv e tras odè ke e l ap pran an. Donk e dam nan li menm l ap mache dèyè chen an tout kote chen an pase e menm li l ap swiv chen an, li pa fè tèt di. Men chen an rive on kote nan raje a, li wè on pil wòch. Kounya chen an fin nan raje, chen an fin fou, l ap chache. L ap pran sant, l ap chache. Epi mèt li kanpe la, l ap gade. Dam nan kanpe la, l ap gade. Dam nan ap swiv, l ap swiv, l ap swiv, l ap swiv, epi l wè ki aksyon chen an, paske jan chen an fè a, sanble gon bagay anba wòch la. Epi dam nan ap swiv li, l ap swiv li. Kounya la, lè dam nan santi l pa ka rete, donk kòm li renmen chen an anpil, donk li chwazi fè chen an plezi. Dam nan tèlman renmen chen an, l pa vle chen an soufri, e l wè chen an bezwen yon bagay anba wòch la. Donk sa l fè, li debouye wòch la pou chen an. Kisa l jwenn? Li jwenn yon vye bèt, yon vye bèt ki mouri e anba wòch la. Donk li pran vye bèt la, li ba chen an manje pou l fè chen an plezi. Men, pandan chen an ap manje konsa, li tèlman wè chen an ap manje vyann nan avèk yon vorasite, donk li wè chen an renmen vyann nan, li kounya la, l al gade nan twou a ankò pou l wè èske l pa wè lòt vyann. Finalman, lè l rive, lè l gade l wè yon gwo bwat. Li sezi. Kounya la, lè l pran bwat la, li ouvè, li jwenn yon pakèt woulo ladan l, men yon pakèt woulo papye. Donk finalman, lè l dewoule woulo papye sa yo, lè l gade l wè se kòb k anndan yo, se kòb k anndan woulo papye sa yo. Dam nan tèlman sezi, li kòmanse deboure gwo bwat sa, epi lè l fin retire tout woulo sa yo, li jwenn plis ke nenpòt 100 woulo papye, 100 woulo papye ki gen kòb ladan l. Li jwenn malèt kòb, li jwenn yon gwo malèt kòb anba. Lè l ap deboure ankò aprè malèt kòb la, li jwenn yon pakèt lò anba malèt la. Wou, dam nan tèlman sezi, li tèlman santi l kontan. Donk, finalman, premye sa ki vin nan tèt dam nan, paske se nan geto l rete, li panse se moun k ap vann kokayin, k ap vann dwòg yo ki vin sere kòb sa la. Paske ou konnen moun k ap vann kokayin, k ap vann dwòg, yo pa mete kòb labank. Kòb sa yo, se nan kay yo mete yo, foure tou yo mete yo, oubyen yo sere yo nan yon raje. Paske ou konnen yo pa ka mete kòb labank pou moun pa poze yo kesyon. Paske gon sòm de kòb moun nan genyen, li pa ka mete l labank, paske bank ap poze l kesyon, paske si moun nan p ap travay. So, se sa li met nan lespri l. E sa l fè, premye sa l fè, l achte kay, l achte machin, li fè tout sa ke li gen bezwen. Dam sa tèlman vin gen yon lanmou pou chen sa e li vin trete chen an pi byen ke jan l te konn trete l la. Donk, pou l fè chen an plezi, li oblije achte yon ti il prive nan mitan yon lanmè. Donk, pou l kapab okipe chen an, peye okipe chen an, mete tout chen l yo ladan l. E pou li ak fanmi l tou, li menm, l achte yon gwo teren, e li fè konstwi li, e pou l viv avèk fanmi l sèlman. Sou teren sa, sèlman li menm ak fanmi l, sèlman fanmi l sèlman k ap viv sou teren sa. Pa gen etranje. E sou ti il sa, sèlman li menm ak chen yo sèlman, avèk moun k ap travay ki gen aksè antre anndan sa. E se pa gen wout machin, e se nan bato tout moun, tout transpò fèt. Si yon moun ou pa gen bato, ou pa ka vin lòt bò sa, ou pa ka vini san otorizasyon l. E dam nan, se vre kote l te rete a, e se yon zòn geto, men li genyen zòn nan larekonesans paske kote l te rete a, gen anpil moun ki te konn sèvi avè l, sitou pou moun nwa yo. Malgre li s on blanch, men moun nwa yo toujou konn pote l sekou, moun nwa yo toujou konn fè jès ansanm avèk li paske nan moman ke li t ap trennen, se moun nwa yo plis ki te konn sipòte l. Li, premye moun li envite vin manje lakay li se gwoup moun nwa yo. Li envite vin manje lakay li, epi lè yo prale, epi li bay chak yon anvlòp, e li vlope l nan yon papye kado, li bay chak yon kado. Kado sa, kisa ki ladan l? Se lajan sèlman ki nan kado sa. E chak moun sòti avèk yon kado. Apre sa, li fè yon tab pou lòt vwazen yo, e ki konn ede l tou, tankou blan yo. E moun blanch parèy li yo, li fè yon tab pou yo tou, epi lè yo fin manje, yo byen enjoy yo, epi lè yo prale, li bay chak, epi li fè menm jès la avèk yo tou. Ebyen, depi lè sa, dam nan fè yon reyinyon ak tout moun ki pi pwòch li yo, ak vwazen vwazin li yo, li fè yo konnen pa kenbe chen yo twò di, ba chen yo libète yo, e li fè yo konnen se akoz de chen li gen yo, e paske li te ba chen li yo libète, li aprann jwe ak chen yo, li mennen chen yo jwe, ki fè jodi a li rich. Donk finalman, li pa eksplike yo egzakteman ki kote l jwenn kòb la. Tout chen nan zòn nan vin jwenn libète yo, e tout chen yo kouche sou do pou yo resevwa love nan men mèt yo. Men, fi a gon frè l, men frè sa, s on nèg geto l ye. E li twouve lajan sè a ba li a twò piti, enben, li tann kan sè a pa la, li pran de chen yo, li vin nan ansyen kay la nan menm zòn nan, li kòmanse mache avèk chen yo nan menm zòn nan pou l wè si l te ka fè kòb pa l tou. Sa vle di s on piyay. Men, misye tèlman fè chen yo mache, tout nan raje, tout nan labou. Chak lè fi a sòti, lè l vini, li jwenn chen yo toujou sal. Li sispèk se misye k ap plede pran chen yo, k ap pati avèk chen yo lè l pa la. Lè fi a vin wè sa, l ale li pran chen l yo nan men misye. Epi, apre tout kòb li te fin bay misye, epi li rebay misye kòb ankò. Lè misye fin pran kòb sa sè a ba li ankò, kisa misye fè? L ale, l al achte de chen ki enstwi. Finalman, epi misye kòmanse pran chen sa yo, mache nan tout raje ansanm avèk yo. Epi, misye ap esplike sè a, chen sa li gen kounye a yo, depi l ba l pran sant kòb, misye di al chache, chen yo tonbe kouri. Misye panse se kòb chen yo al dèyè vre, epi lè misye rive, li vin jwenn chen an kouche yon kote, kisa l jwenn nan bouch chen an? Se wòch li jwenn nan bouch chen an oubyen chen an pote ba li. Yon lòt fwa ankò, li bay chen yo pran sant kòb, kisa chen yo pote ba li? Se yon bout bwa chen an pote ba li. Misye vrèman vin dekouraje, lè misye wè sa, misye vin oblije bay vag. Sa vle di, ou menm k ap gad videyo sa, lè w wè yon moun ap byen pase, ou pa konn depi kilè l t ap pase mizè. Se jou pa l la ki rive, pou etwal pa l la briye. Ou menm tann jou pa w la. Yon jou, etwal pa w la gen pou l briye tou. Mèsi dèske w te gad videyo sa jiska lafen, pa bliye abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la yon fason pou w pa rate youn nan videyo nou gen pou n poste yo. N ap tann opinyon pa w nan yon kòmantè. Pa bliye ke nou renmen w anpil, tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.